Majistra pa konnen te gen anpil nèg a zam ilegal, ke majistra pa konnen ame anpil nèg Gresye? Li pa konn sa? Li pa konnen ame anpil jèn? Oh! E kisa l t atann, kisa k t ap pase jounen jodi a? Lè yon pakèt ti jèn ame, kisa w t atann? Kisa w atann demen lè w ame yon pakèt ti jèn? Majistra, antanke mè, si gon jèn, si gon jèn gason ki ame nan komin nan, fò m konn kote l jwenn avèk zam nan wi. M dakò sa wi. E tout se dèyè majistra ap mache. Majistra konn sa. Oh! Tout se dèyè li ap mache. E m te di majistra sa, m t ap tann li reponn paske m te vle l reponn. Paske mwen m te vle fon ti pale avè l. Wi. Kòman l santi l jounen jodi a pou tout moun kite lakay yo, yo piye kay moun. Mwen menm m pa gen pwoblèm, sa nou potko fin fè, m konnen nou pral pase traktè ladan yo pou nou di se gang ki fè yo. E m konnen nou mete moun Gresye deyò aprè pou nou ka di ke o wi tout byen ka pèdi paske m konnen sa pa ka ret konsa. Moun Gresye veye zo nou lè n ap tounen paske papye kay nou boule anndan kay la, yo pral fè papye pou nou. Pou yo di ke n pa t gen byen la. Madam Lynn ka kontinye M konnen n ap monte sou tè moun, m konnen n ap fè tout bagay la, n ap pwofite de tan. N ap pwofite pandan sa. Men yon sèl bagay, gon Bondye nan syèl la k ap gade nou. Madam Lynn? Wi, majistra Bertrand. M ka kontinye, silvouplè? Wi, èske jounen jodi a, paske majistra Dalida, si l kapab demisyone, se paske l pa fyè de jan komin nan ap prale a. Si l ka demisyone, se paske l santi li pa nan po l. Ou kapab wè vrèman gon tansyon, ou kapab, e depi pa t gen amoni, pèp Gresye a t ap santi l e nou wè kote l rive. E ou menm bò kote pa w, kòman w santi w jounen jodi a? Madam Lynn, kilè yon moun demisyone, Madam Lynn? Kilè yon moun demisyone? Lè moun nan demisyone, se lè l ekri enteryè, paske enteryè, se sou titèl enteryè mwen ye. M pa sou titèl meri Gresye. E si m te konnen, si m te voye lèt la ba nou, m pa gen dwa voye lèt ba nou, se enteryè pou di nou sa. Si m te voye lèt la ba nou, nou pa t ap asasine m le 10 la, nou pa t ap tante asasine m. Bese, bese, bese. Non, di madam Dalida talè. Di l bon Madam Dali, Madam Dalida. M ap mute. Non, se pa li k ap mennen l. Bon, m konnen l gen anpil pou l di. Li gen anpil pou l di, men e pa li k ap mennen l. Bon, ban m, m ap mute li, Madam Dalida, pou m ba w pale. Wi, jounen jodi a, di m kòman w santi w. Sa l ap di yo pa verite. Ban m di w, madam, sa l ap di yo pa verite. Di Dalida li mute. Ou di, mwen m ap pran egzanp lan sou ou menm. Ou se yon jounalis, w ap travay, ann pran egzanp, w ap travay pou yon medya. Ou di ou p ap travay pou medya ankò, ou demisyone. Èske aprè w fin demisyone oubyen ou pa ou deside pa travay nan medya, w ap toujou kontinye touche lajan medya sa? Non, m pa ta sipoze touche. Ya, m pral poze l. Ban m poze l kesyon sa. Èske w vle m poze l talè, wi? Talè, madam. Chak pewòl ou touche, ou touche, sekirite ou touche, kòm madam nan di l pa gen sekirite, mwen menm, mwen menm mande l. Dènye pewòl nou fè, nou fè pewòl. Non, non, fò di l sa, li konnen, li konnen l ap pase. Li konnen l ap pase, fò di l li p ap pase. Mande l. Si mwen menm antanke mè m pa siyen chèk pou sekirite pou li. Mwen menm mwen gen dwa a 2 sekirite e chak majistra yo gen on sekirite. Sa vle di. 2 sekirite m genyen yo, sekirite sa yo se anplwaye meri a yo ye. Majistra a di gen moun, m bay moun zam, m bay on pil moun zam nan e jèn nan zòn nan. Poukisa yo pa arete youn? Fè yo arete youn pou l di kiyès ki ba l zam nan. Se sa pou l di. Ou vle di pou l fè, ou vle di pou l fè yo arete yon bandi? Non, y ap arete. Y ap arete youn nan jèn m bay zam yo, oubyen l ap di men kiyès m bay zam nan, y ap arete l pou moun nan di m bay zam. Mwen menm m gen yon revolvè ki revolvè pa m. M poko janm wè arete bandi non, majistra Bertrand. Bese volim nan. Bese. Bese volim. Majistra, ah, Madam Lynn, m ap voye dènye pewòl meri a ba ou paske m pa konn si yo fè lòt. Paske m ap ba w lapawòl lè pou m poze w. Ou mute. Yo p ap tande w non paske m ap lè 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 a rive m ap ba w lapawòl. Wi. So, m poko wè. Madam Lynn e pa bandi. E pa bandi. Si w se moun Gresye, ou di mwen ame jèn Gresye. Men omwen yo ka arete youn ladan. Kounye a si y arete youn ladan, w ap di men tèl moun Gresye, majistra ame. Kounye a lapolis li menm prale, moun Gresye yo la, gen ki de Gresye ki Lewogàn la yo la. Kounye a y ap arete youn ladan pou l vin di kiyès ki ba l zam nan epi lè sa a kounye a y a di se majistra ki te ba l zam nan. M dakò wi. Sa vle di ou vle fè konnen, ou vle fè konnen ke se lapolis ki pou arete moun yo, pa vre? Moun ame yo. Wi. Epi petèt majistra Dalida te ka bay yon kout men nan arete moun yo, pa vre? Wi, pou l ta di moun sa yo se majistra Bertrand ki te ba yo zam. Madam Lynn, ban m di w, gen bagay, gen moun ki pa konnen. Yo pa konnen meri an. Se yon fonksyon sivil li ye. M pa gen dwa represif. Sa vle di, bwa ame a se lapolis ki genyen l. Èske mwen menm, mwen kapab pran plas lapolis? M pa ka pran l. Sa mwen menm mwen ka fè, mwen fè l. M rele DDO, ki se direktè depatmantal Lwès, m rele DCPA, m esplike yo pwoblèm ki genyen, yo fè l. Pa egzanp, jodi an, te gen atak. Lè nèg yo ap fè, mwen menm m ale, m pale a responsab SWAT la, m pale avèk UCAD, yo di m men ki pwoblèm yo genyen, m rele DDO, epi m di men ki pwoblèm yo genyen, yo te gen pwoblèm minisyon, m di enben pa, DDO di m pa gen pwoblèm, Ou pa pale bagay sa. Wi, y ap rele Leyogàn, menm kote a, yo voye yon ekip SWAT ale la, APN, nan pò a, yo voye kantite minisyon pou mesye yo. Mwen menm mwen deplase, m deplase m al jwenn komisè Leyogàn nan, ki se komisè Apolon, n ale sou pò a, n al pran minisyon yo, nou rele polisye yo, yo voye yon machin vini, vin pran minisyon pou yo kontinye travay. Men èske mwen menm, antanke mè, m kapab pran yon fizi pou m al tire Non, li te di sa. Li te di sa. Li te di l pa mande, li te di l pa mande pou ou menm pou w ap pran fizi pou al goumen ansanm avèk yo. Men, sa ki parèt, se ke ou menm, ou di w gon timoun ki viktim, men ou abite nan fyèf yo, se sa l di, e ke ou menm ou pa gen anyen. Non, se pa mwen menm ki abite nan fyèf yo a. Kite m kite. Li genyen yon, m ta renmen tande majistra Dalida sou zafè lajan l ap resevwa chak mwa. Kite m tande, kite m kite l tande l gen sekirite, li gen kòb chak mwa e l demisyone. Kite m tande avi pa l la sou sa. Monte volim nan. Wi majistra Dalida, sa w ka di sou sa? Madam Lynn, mande majistra konbyen anplwaye m genyen. Mande konbyen anplwaye mwen m gen nan meri a. Madam Dalida se pa sa. Madam Lynn, Madam Lynn, mwen demisyone premye, nan, majistra pou tande. Mwen demisyone, ou gen lèt demisyon nan men w Madam Lynn. Mwen demisyone premye, mwen demisyone an oktòb, an oktòb 2022, 2023, mwen voye lèt la Enteryè paske akoz de premye novanm te gen pwoblèm gang nan la pat ko ka rive enteryè. Mwen voye lèt la an novanm, lèt la rive an novanm nan enteryè. M gen akize m nan men m. Dènye pewòl yo fè a, yo peye m me 2022. Majistra gen pou l ka pou l peye m jis novanm 2023. Sa vle di dènye chèk ou date de me 2022. Si w panse w di m demisyone, ou ka pran rès chèk yo, m regrèt sa pou ou. M demisyone an oktòb 2023, dènye pewòl ou fè a, ou fè l an me 2022. Madam Dalil, e, Ou gen pou w peye m jiska novanm 2023. E pwofesyonèl nou ye, Kòm e abitid ou pran chèk, e abitid ou pran chèk, m ap rive trè lwen avè w. Madam Lynn. Pase fòk gon moun pou ki devwale nou, fòk gon moun pou ki pale pawòl la. Nou toujou met nan tèt nou, depi se fi, nou ka pyetine, nou ka ba. Bon, kounya la, m konnen m te gen pwoblèm pèsonèl avè w. Bon, mwen m pa t janm konn sa mwen menm. M konnen m gen pwoblèm pou tè n ap vann. M pa t janm gen pwoblèm pèsonèl avè w. Mwen menm, dènye pwoblèm m te gen avè w la, se te anfas komisarya w te vann asisye. E pwoblèm sa. Se sou li m te pran radyo. Enteryè te konvoke nou, ou te bloke lari a. Ou sonje? Se menm gang sa yo. Se yo menm ou te fè bloke lari a nan kolin. Se menm yo menm sa yo. E menm yo menm. Mute, mute. M ap oblije fè li on lòt jan paske fòk nou, mwen mute nou tou, nou tou lè de. Ya, mwen mute nou tou lè de paske, mwen mute nou tou lè de paske se de pwofesyonèl nou ye. Se majistra ankò, nou se mè komin. Fòk nou kab voye yon vibe pou lòt moun k ap gade nou, pou yo wè at least. Paske sa n ap moutre la, li vrèman pa bèl. So, majistra Dalida, se pou ou kesyon sa a, ki dènye chèk ou resevwa de meri a? Kounye a m ap kite w pale. Mwen resevwa chèk meri a, ton chèk me 2022. E ki lè w voye lèt demisyon w? Mwen voye lèt demisyon m an novanm 2023. Sa vle di an oktòb 2023 ou ta sipoze resevwa dènye chèk ou. Dènye chèk mwen. Ok. So kounye a la nou pral tande majistra an. M voye chèk la ba ou. M voye chèk la ba ou madam Lynn. Oh ok. Nou pral tande majistra. M voye chèk la ba ou. Kounye a la pou l di èske ou toujou resevwa chèk e ki dènye fwa ou menm ou resevwa chèk. Majistra Bertrand, si ou tande kesyon an, èske ou kapab reponn pou nou? Ki dènye fwa ou konnen majistra Dalida te resevwa chèk du gouvernement, de mairie a? Nou tande vwa sa nou konnen. Madam Lynn, sa majistra di w la pou dènye pi wòl li fè. Kyèt pa pè frape. Kesyon madam Lynn, Ok, espesyalman ti videyo sa, m fèt leve la pou m gen. E mwen menm, ministè a konnen. Pou moun Fonparizyen. Moun Fonparizyen. Mwen menm ki gang. M chwazi pa enpeche malere fonksyone. Pandan m ap goumen gantye, ok m gantye. Ok, Madam Lynn, poze majistra kesyon sa pou mwen. Kilè yo rekondwi sekirite a, paske l te revoke tout anplwaye m, e pandan ke li menm li t ap touche tout chèk sa yo, tout chèk sa yo. Mande l kilè, ki dènye lè li mete sekirite a, grenn sekirite a. E lè m di, kèlkeswa sa m gen, bon m pa t menm bezwen di l men m pa m viktim kanmenm. Mwen m bloke l pou 4 mwa la. M di l kèlkeswa sa m genyen se sou kont yo, e lè sa l vin rekondwi sekirite a, an ranplasan pa une autre personne. Fonksyone alèz, tout lòt wout fonksyone. So, ki dènye fwa w gen sekirite majistra Dalida? Tout wout fonksyone nèt, marasa, tout wout fonksyone. Dènye fwa m gen sekirite madam Lynn, yo te revoke tout sekirite m. M poko gen 1 an. Dayè sekirite m nan, li poko touche 4 chèk pandan pewòl yo t ap fè. Ok, Fonparizyen. Sa vle di ou gon sekirite. Di verifye sa pou mwen. Paske si yo t ap bay chèk yo, sekirite pa m nan pa t resevwa l. E fò m di sa tou, majistra, pandan ou di m gen sekirite a, sekirite m nan menm zam li pa genyen non, ou konn sa? Si m ta rive yon lè, m ap ok apre 4 mwa, si m pa ka achte bal, si m pa ka achte zam, m ap met sa nan plan, li vann 32 mil dola ameriken. Bann santi kaka. Èske chèk yo emèt ou di mwens èske se pewòl yo poko fè? Nou bloke nou 10 non dat, mwen m bloke l pou bon. E majistra Dalida li menm, dènye chèk li date an 2022, m pa sonje ki dat. Silvouplè ti mesye kamyonèt nou yo, fon poze yon kote. Non, dènye chèk mwen touche a, dènye mwa m touche a, sa vle di pou m montre w dat li rekondwi a, nan moman l rekondwi a. Li poko touche chak 4 chèk nan moman l rekondwi a. Ok. So kote, kote chèk sa? Paske yo pa t janm peye l. Madam Lynn. Wi. Wi, Madam Lynn. Meri a pa fè, meri a pa fè pewòl chak mwa. Se chak lè gen kòb yo fè l. Aktyèlman la, aktyèlman la, me, enteryè nou genyen yon aryere de me jiska jiyè 2024 nou gen la. E sesi se prèske tout meri ki gen menm aryere a. Paske gen yon alokasyon pou enteryè voye ba nou, nou gen 36 mwa alokasyon enteryè poko janm voye l pou nou. Men poukisa w di l ap resevwa chèk? Ki pou pèmèt ou fè pewòl. Poukisa w di madanm nan ap resevwa chèk? Wi. Tankou ou menm tou majistra Bertrand, se konsa chèk ou an reta tou? Wi, tout moun, tout moun, tout moun. Non, majistra pa bezwen chèk. Majistra konnen l pa bezwen chèk. Sa k fè sa majistra Dalida? Majistra konnen l pa bezwen chèk. Li gon lòt kote l ap mete kòb. Gen lòt E si majistra, si n te vle fè pewòl, nou pa t ap gade sou enteryè paske komin nan gen anpil resous ladan l pou n ta fè pewòl nou menm. Waw, m renmen sa, m renmen sa. Nan kesyon. Majistra Dalida ap rantre dirèk. Majistra Dalida se yon pwofesyonèl mwen ye. Ou konn sa byen. E tout moun. Ou pa pwofesyonèl. Ou konn sa byen. Ou konnen byen tout sa. Paske si w te pwofesyonèl, ou t ap di kategorikman kòman sa ye. Ou an ou pwofesyonèl, fò w pase sou kote. Ok. Bon, m pa, e pa sa. E pa sa. Mwen menm m travay pou m gen sa m gen. Paske ou di ke ou gen pwoblèm pèsonèl avè m. Mwen m ta renmen konn ki pwoblèm pèsonèl m te gen avè w. Men moun, bon, mwen menm sa yo pa, sa yo pa fèt sou, e jan m di w la, sou lèzond oubyen yon lòt bagay. Sa yo pa pou mwen. Mwen menm m aprann respekte moun e gen gen bagay tou m pap janm di l de yon moun. E gen de bagay si mwen menm m ta ouvè bouch pou m ta di l de ou oubyen de yon lòt moun ke m konnen ki pa verite pou m ta sot deyò a pou m ta pase devan yon kamyon pou l retire l. Paske gen de bagay moun pa di sou moun. Paske lè w ap viv sou latè gen de bagay fò w pa di yo. Fò omwen yon moun ou onèt. Maya, èske a konsyans pa w, nan tout sa m di la yo, gen youn ladan yo ki manti? Moun santi bon yo rele Ola, moun santi bon yo di Lin, fòk ou pran kontwòl entèvyou a. So, mwen dakò avèk Majistra Bertrand ki di tout sa w ap di ou pa ka fè manti sou moun. Men, sa m retni la, mwen retni anpil pawòl Majistra Dalida di, mwen retni tou Majistra Bertrand di, Majistra Dalida ap touche kòb. Kounye a la menm. E nan pale pale mwen vin wè ke pa gen okenn kòb k ap touche la, e menm li menm tou l di l pa gen kòb. So, gen anpil pawòl ki pale. Ki lè l ye la? L 10 è? Oh, li 10 è 4. Gen anpil moun ki di konsa, yo wè la 2 timoun pou leta ta pran tou lè 2, pale ansanm avèk yo. Men m ap fè nou konnen ke majistra Dalida se li k vin kote m. Se li k di m li bezwen pale. Se li k di li santi l pa kapab ankò. Anpil fwa viktim nan toujou vle fè tèt li parèt kòm moun ki inosan an. Men, gen de fwa tou, lè w rete w viktim twòp, ou di jan l pase l pase paske gen anpil foto mwen jwenn de majistra Dalida, li vrèman viktim. E lè w ap tann yon voice konsa, kouzen majistra Bertrand ki ap ri o landemen de sa k pase yo, antanke fi, sa fè mal anpil. Mwen pa vin defann pyès moun. M konnen la si m kontinye pale plis, yo pral di Lin ap defann moun, Lin ap di isit, l ap di lòt bò. M pa fè sa. But mwen prale, mwen panse yon lòt jou nou kapab fè yon entèvyou, men vibe la l pa bèl paske Oken pwoblèm. Paske majistra Bertrand gentan di l te gen pwoblèm pèsonèl ansanm avèk majistra Dalida. Ok. Ke m pa t okouran? Li pa bèl non. Li pa bèl. Li pa bèl pwoblèm pèsonèl. M panse menm lè majistra te gen pwoblèm pèsonèl avè m Lin, kounye a gon afè de komin n ap jere. M panse kèlkeswa pwoblèm pèsonèl se bagay andeyò de meri a. Men anndan meri a se majistra yo. Wi se vre. Anndan meri a se majistra yo. Se popilasyon an. Imajine w, pwoblèm pèsonèl ou fè popilasyon an viktim jounen jodi a. M ap sonje nan moman sa gen anpil moun k ap Pwoblèm pèsonèl ou fè popilasyon an ap soufri. Wè lè n ap fè sa, wè gang yo, gang yo ini nan moman an. Egzakteman. Y ap pran desizyon. Y ap pran desizyon pou vin atake komin nan. Lè nou divize, se toujou sa k rive. E divizyon an, se pa ke m ap preche l non, li gon kote l soti. Pa egzanp, pwoblèm pèsonèl la, m pa konn ki sa l ye. M pa vle rantre ladan l. M pa t okouran l tou. Bon, m ta byen renmen konn sa l ye, paske m pa t okouran l. Men si gon pwoblèm pèsonèl, jan w di a majistra Bernard, l ap, li ka menm enposib pou nou travay ansanm. Si w gon pwoblèm pèsonèl a moun, paske m konnen Ayisyen, nou poko pwofesyonèl ase pou n bliye pwoblèm pèsonèl nou, pou n rantre nan travay la, pou n vin travay. Espesyalman si moun nan pa konn pwoblèm pèsonèl la. L ap fè w difisil. Li trè antann li avèk lòt majistra. Li di w sa avè m li gen pwoblèm pèsonèl. Madam Lin, kòm ou di w prale, Madam Lin, kòm ou di w prale, M te vle, mwen m s on moun konsa, si m gon bagay pou m di m ap di w li. Mwen menm, jodi a gon zanmi m ki fè m monte sou paj ou ki wè l e m ap abòne, m ap toujou swiv ou. Men, m ta renmen w fè yon lòt travay ki pi pwofesyonèl, paske sa fè m mal anpil. Lè Majistra Dalida fin pale, ou pa tande m, epi ou lye m dirèkteman ak gang. Sa fè m mal anpil e m pase anpil mizè pou m pa rive la. Non, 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 Majistra Bernard. Madam li nou pale avèk prèv. Video yo la, video yo la, li pa konsa. E, ban m di w, se pa premye fwa moun ap tande m. Yo konnen Lin, Lin pa moun ki akize moun ki di moun gang. Non, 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 non. M gen dwa di w, non, Majistra Bernard, ou pa ka lage l konsa. Pa jwe viktim ansanm avè m. Regle sa pou regle a, pa foure m ladann, pa jwe viktim avè m. Tout sa ki di a, mwen di ou dwe vin pale. Non, m pa di w akize m, m pa di w akize m. Ou dwe tande majistra, m pa di w akize m, non. M di w non, m pa lage l. Non, men, jodi a nou pale, majistra te bezwen pale, li pale, otomatikman te gon moun sou ling nan, mwen di konsa. Mwen di w se mwen menm, mwen vle vin pale. Oh, mwen pa wè sa. Nan live la, m pa wè sa. Mwen gon smartphone, li di majistra, depi l di majistra, m di se nòmal, depi yo site non moun, moun nan gen dwa de repons, epi m tou reponn, paske mwen menm, nenpòt moun ki vin pot dosye ban mwen, m toujou di m pap pale de yon dosye tan san m pa tande lòt moun nan. E majistra Dalida te ensiste, li viktim, wi, li viktim, nan komin nan. Li viktim kote m gon pakèt foto, e li se yon fi, li te tyen aske l pale, li vin pale, e m konnen pandan l ap pale a w ap vini. Kanmenm w ap vini. E se sa k fè m te fè l. Mwen menm, se pa mwen menm ki jije, se pa mwen menm ki pral fè anyen. Popilasyon an kapab jije. Mwen menm p ap jije. Ou pa ka kouri di mwen di w se gang majistra. Kòman m ta fè di w se gang? Mwen di pa rapò ansanm avèk tout sa l di yo, ou vin pase kòm youn nan moun a vès k ap bay zam yo. E li di sa la. Men, oh, majistra, lè w di yon bagay, m gen lenpresyon si w al retande live la ankò, w ap wè ou menm ankò w ap kontredi tèt ou. Talè a ou di majistra a gen chèk, apre sa w vin ou di e pa sa w te di, ou te pale de sekirite. Kounye a ou di mwen di konsa w se gang, kounye a ou di ou pa t di sa. Li difisil pou mwen wi. Non, m pa di, non, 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 mwen pa di majistra, non, non, mwen pa di e pa sa m pale, non, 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 e madam Lynn, mwen pa di e pa sa m pale, mwen di, kòm majistra a te di, li pa gen sekirite, li pa gen sekirite rapwoche, mwen menm mwen gen 2 sekirite rapwoche, li gen youn, lòt majistra a gen youn, mande l si l pa jwenn chèk sekirite rapwoche l la. Men te kwè di pa gen moun ki touche. Majistra a pa gen chèk. Te kwè misye di pa gen moun. Bon, ou fèk di pa gen moun ki, ou di pa gen moun ki touche. Bon, mwen m santi m on ti jan fatige, paske. Mwen di kisa madam di, nou mèt pale. Non men ou fèk di moun yo pa touche. Non, mwen di w yo, yo pa peye nou, nou pa touche, nou pa fè pewòl chak mwa. Nou gon aryere, se lè pewòl la, lè nou vin gen pewòl, nou fè pewòl, se tout moun ki touche ansanm. Sa vle di m di w apati de me jiska jiyè la, ka gen moun ki touche. E se si li fèt nan tout komin yo, paske enteryè pa voye alokasyon an pou nou. M pral retande live la. Mwen sonje w di mande majistra Dalida chèk li sòti chak mwa wi. M pa konn si m twonpe m. Wi, chèk majistra, non. Mwen di mande majistra si l pa toujou pran chèk li. Men ki si l pa sòti. Men si chèk la pa sòti, kote l ap jwenn li? Li pa ka sòti chak mwa, non. Chak lè gen pewòl. O, chak lè gen pewòl? Chak lè gen pewòl, wi, li pran chèk li e chèk sekirite l. Li pran chèk li. Chak lè gen pewòl. Ok, ban m tande madanm nan. Men. Jiska 2023, se yon dwa m gen pou m pran chèk mwen. Non, m pa di w pa gen dwa. M pa gen dwa pou sa? Paske m sipoze pran chèk mwen. Se an 2023 m demisyone. Si w ap peye 2022 toujou, ou dwe m. E pa mwen k dwe w, se leta k dwe w. Leta dwe w, li dwe m tou. E m konnen se leta k dwe m, men se ou t siyen pewòl yo. Se ou t siyen pewòl yo. Si ou konn de ki dènye siyen. Ou konnen, mwen menm mwen di ankò, e madam Lynn, ou gen akize a nan men w, gade ki dat e lèt mwen an mansyone. Ki dat ki sou lèt mwen an? Gade dènye chèk la m voye l ba ou, gade ki dat ki sou chèk la. Mwen gen yon moun ki vle met on hola, ya, m bezwen yon lòt moun. Ok, n ap fèmen, n ap voye yo ale, n ap al pran moun. N ap voye yo toulède ale. Konkli pa reponn li, kounye a pa ka pran 2 moun. Oh, oh, non, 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 sorry. Oh, ou pa ka pran 2 moun? Oh, talè, eskize m wi, kèt, majistra li bat 2 fwa. Waw! Mezanmi rele majistra ankò pou mwen avèk telefòn mwen paske m pa vle l ale, m pa vle l vin sanble ke se mwen ki retire apèl la nan figi l, ou konprann? Carole, ou konnen majistra a te sou liy nan? Talè, si Carole w ap rele l. Carole, pito m rele w aprè paske majistra a pral voye pye si l ta tande kòmsi nou retire l, ou konprann? Paske m ta pral merge li, epi malerezman l monte. Ou konprann? Wi, wi. Ok, dakò. Ok. Ebyen, èske n ap rele majistra a? Ya, m ap rele majistra pou nou konkli. Ban mwen nimewo l la, paske pou l konkli. Li rele ankò. Li rele ankò? Ok, se sa m te bezwen an. Alo, majistra Bertrand? Li di m nan gang. Mèsi majistra Dalida. Non, non, ala, la, se pa lavel, pa lavel. M konnen w abitye menase m, bon, ou tèlman menase m, ou abouti avèk sa. Bon. Ou abouti avè l. Li t ap pale. Ou konnen byen majistra Dalida se mwen k rele Djo, m di Djo, voye non w ban mwen, m pran non w mete nan katèl pou ansanm avè m. Ki pwoblèm pou m degaje? Ah, bon nou ap pale vye koze la nèt. Ou rele Djo? Oh. Ah non non nou pap ka kite sa fèt twòp twòp vye bagay pale. Bon, Kòman ou rele Djo pou fè mete. M pat janm konn sa, m pat konn sa. M pat konn sa. Mèsi anpil majistra. Se mwen k mete w nan katèl. Kòm kòm sa w rann mwen kòm rekonpans. Kòm rekonpans ou ban mwen se di w di sou lèzonn se gang mwen ye. Mèsi anpil. Ok, ok, nou fini. Majistra, m pale an konesans de koz. Majistra Dalida, m ap mute nou tout moun. Mèsi, m pa kwè nou gen dènye mo, men m ap di, fen an lèd anpil. M ap tou di sa, Majistra Bernard, fò m di w sa, pito w fèmen bouch ou, moun devine sa w ap di, se yon dènye pawòl ou di a l al tiye moun nèt. Lè w di se ou k voye rele la, sa vle di se yon enkonpetan l ye. Ou moutre ke w abitye mete moun an ti zanmi. Ban m tou di w sa, lè w mete moun nan. Epi Joe sa l di w la, se Joe sa k mete l nan katèl 2 fwa wi. Sa se mwen k ap pale. Ou di se ou k voye rele l. Lè w mete moun travay a ze ti zanmi, se yon fason pou l pa janm leve tèt gade w. Se yon fason pou l ka toujou fè sa l vle, sa ou menm ou vle a. So, djòb nan peyi m pa dwe bay konsa. Moun yo, moun santi bon yo fache. Yo di m pa ka gon live santi bon pou se konsa m ap fè l. So, mwen di nou toulède mèsi. Mwen ekskize ansanm avèk moun santi bon yo. Men gon dènye moun ki vle pale. Mwen ekskize ansanm avèk moun santi bon yo, se konsa live la vini. Twòp pawòl pale, twòp vye bagay lèd. Mwen espere ke leta vrèman foure bouch li nan sa, paske gen yon bagay la, gen yon angi sou wòch, ke yon popilasyon ap soufri, nou menm nou dwe konn sa l ye. Li pa nòmal zafè w ap chèche yon moun pou met, e bagay m pou w touye m lè yon moun di m. Lè w di m se ou k mete m nan travay. Mwen menm se konpetans mwen ki pou mete m nan travay. Li pa dwe konsa. So, majistra Dalida nou pap kite mikwo. Non, nou, n ap fini. N ap fini pou de vrè.